Tracy. Donk, m gen pou m desann nan mwa sa, le 30. M te vle fè nou konn sa. Tracy, ou wè m pa nan biwo ankò, paske bòlbè a fini. Bon, m pral poze yon dènye kesyon. Yon dènye kesyon. Èske w p ap renmen avè m? Pitit mwen prezan Etazini ki te bezwen mwen pou l marye. Yon moun serye wi. M pa serye. Ou wè nan lavi, i gen rive vit, i gen byen rive. Ou wè moun ki rive vit la, se lè w rive nan yon bagay ki wrong, yon bagay ki louch, lè w nan fwod. Lè gentan mete w alèz deja. E w konn rezon an trè byen. Sa do mwen menm ansanm avè w nou pap ka ansanm. Ok men kisa m ap fè. M ap bay ti zanmi m nan kle. Kòman sa? Ou pa ka eseye ak yon lòt moun, kòman ou fè e ti zanmi w lan ou bay? Ebyen pitit marye avanm sou tèt ou non si chak moun kap blage w si yo pa gen lajan yo paka avèw sa w ye menm yon machandiz. Kisa w vle? Chak jou, m ka e nan men la, m te isit la, m. Sa w vle, ok, esplike m, sa w vle? Ki chak jou menm, moun yo la nan apèl videyo. Anndan kay la. Anndan la. Yo bay legen. Se moun ap fout li deyò. Bro, m pa ka fè sa menn. Bon, se mwen k pa vle pa vre? Bon, se sa. Ben ok, ou mèt ba li. Dakò. Men sa m pral fè. M pral pran, m pral ba. M pa bezwen konn sa w pral fè. Ou mèt bay Djili.